Bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl Gwo Koze a. Non pa m se Ti Gawo Lajan depi Kouyaba Mato Grosso. Chanèl Gwo Koze a, ou ka abòne w avè l ou pap regrèt. Se chanèl sa k ap pote tout bon jan enfòmasyon pou ou nan lakou Brezil. Nou menm Ayisyen nou vin Brezil pou afè pa bon e si nou te vin vòlè se pa nou te pral nan lòt peyi Sendomeng pou nou t al vòlè. E nou konnen blan yo toujou ap felisite Ayisyen nan lakou Brezil ki rèv pa nou se jwenn travay pou n ka ede fanmi nou. E nou pa janm kanpe nan lari ap mande moun lajan, ap mande moun manje. E si rèv nou se jwenn travay pou nou travay. De foto sa yo n ap gade la, foto n ap wè de Ayisyèn sa yo mezanmi, moun sa ap travay nan yon konpayi vyann, kote ke moun sa yo la yo mete lapat sou yo, yo mare yo tankou krab, mare yo tankou krab kòm vòlè. E moun sa yo ki pran vyann yo, nan konpayi vyann yo, yo tepe kò yo avèk vyann yo, jan nou wè yo tepe vyann nan sou kò yo. E bagay sa yo se sou Facebook m konn ap gade yo, lòt nasyon ap fè yo mezanmi. Jounen jodi a se Ayisyen ka Ayisyèn k ap fè yo nan lakou Brezil, bagay la fè m tris anpil, kote ke yo mare Ayisyèn sa yo kon krab mezanmi kòm vòlè vyann nan yon konpayi, bagay la se bagay la fè m tris anpil, li te enpòtan pou m te vin fè videyo sa mezanmi pou m te anonse moun Brezil yo mezanmi pran prekosyon, pa fè de bagay mezanmi pou yo vin trete nou tankou Sendomeng ap trete nou la. Paske bagay la pa fèm plezi ditou, m gen 8 an Brezil m pa janm tande kote ke yo mare yon ayisyen, epi bagay la kòmanse ap pase sou televizyon la, bagay la pa fèm byen, e monchè menm dlo kouri nan zye m, paske m swete ke e si yon moun ou vin vòlè nan lakou Brezil m konnen e ou te konn fè sa deja. Epi la travay Brezil mezanmi yo baw manje yon bagay ki rele cesta básica, yo bay katon alimentasyon. E kote ke ou ka achte. Nou konnen kòb la, salè a pa tèlman gwo vre mezanmi. Fòk nou aprann viv ak sa nou genyen. Tout vyann sa yo, èske nou panse vyann pa vann chè Brezil pou yon moun pa ka. Vyann sa yo nou wè Ayisyen y ap pran se vyann pou y al vann. E mezanmi, n ap pran yon poz, n ap tounen. Gen anpil pawòl pou nou pale mezanmi de Brezil. Bon mezanmi nou tounen pou dezyèm pati videyo a mezanmi nou konnen kisa nou gentan wè entwodiksyon videyo a bon nou konnen brezil gen moun gen anpil moun ki pap travay nan lakou brezil apre kowonaviris lan si yon moun te Bondye te baw opòtinite wap travay wap fè kòb ou epoutan ou nan menm konpayi sa ou vle wap detwi konpayi a nou konnen mezanmi gen mèt konpayi yo ki Pito pa fè lajan yo peye moun kap travay yo. Paske si yo te gen 100 moun ki tap travay avè yo pandan kowonaviris lan, yo voye 50 ale pou yo ret avèk 50. Paske pou konpayi a ka fonksyone, pou l pa pè, pou lè kowona a pase, yo pa vle pou konpayi a kraze, yo ret avèk minimòm moun yo kapab peye. Gen moun, gen mèt konpayi yo ki pa benefisye anpil kòb apre yo fin peye anplwaye. Men yo kenbe non konpayi a pou lè bagay yo vin repran ankò pou yo ka toujou fonksyone. Yo te kite ayisyèn sa yo mezanmi e moun sa yo la mezanmi ki vin fè sa la, bagay la pa bèl. Bagay la pa bèl menm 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 ditou devan zye etranje a. Antanke ayisyen, nèg moun po nwa ou ye. E se lòt nasyon ki toujou ap vòlè isit, dominiken yo. Venezuelyèn yo, e tout lòt nasyon ki Brezil yo la, yo toujou ap vòlè, ap pase nan televizyon, mwen m pat janm wè yon ayisyen pa, difisil pou wè. Ou ka wè yon ayisyen paske vòlè atake l, bezwen vòlè afè l, kase kay li. Men jodi a pou nou wè mezanmi, tout vyann sa yo nou pase. Jan nou wè a la, se kòmsi moun yo te konn fè bagay la deja. Yo te konn fè l deja mezanmi. E ou pa dwe pran pèn pou sa. E gen moun ki gen dwa di mezanmi se ayisyen parèy ou tanke ou ta ede l. Non, se pa ede. Se pa ede, pa gen ede nan sa, se travay moun nan ap travay. Pito moun nan pa t ap travay, li t al vòlè ou ta di genyen l pa genyen. Tankou moun ki devan bagay, devan anbasad Chili yo la, e anbasad ayisyen an nan Chili, moun sa yo pa gen anyen nan men yo, si yo vòlè ou gen dwa di, si yo vòlè yon pla manje ou yon bagay, ou gen dwa di se grangou k nan kò yo. Men nan peyi Brezil, nan peyi Brezil mezanmi moun preske pa grangou, yon moun kap travay, vyann pa vann chè. Ti salè w touche w ka manje avè l alèz plis konpayi a gen, gen konpayi ki ba w katon alimantasyon, e gen yon bagay ki rele cesta básica, yo ba w li, e yo ba w menm kat de sante ou al lopital bagay sa yo se sou kont konpayi an yo ye. Ou konprann? Ki nesesite ki pran w kounya la pou gen mari w e pou l tande yo pran w nan vòlè vyann bagay sa yo epi se pa ti vyann piti mezanmi nou wè kòman mesye oo yo deja konn yo tap kenbe yo bagay brezil tout gen kamera menn ou ka wè se premye premyè jou yo fè sa paske gen kamera yo pap pase tonton. Ou genlè konnen blan ap dòmi, se ayisyen k ap dòmi. Ay, blan pa nan dòmi li menm. Monchè, sa pa bèl ditou, e m panse ke bagay sa pral gaye sou tout televizyon nasyonal la la, e Globo, lòt, e SBT, e bagay sa pap bèl, mwen menm e sa fè la mwen m ap swiv la, m ap swiv de prè, e m panse ke mezanmi, si w te gen yon ti jès vòlè, kite l, Konprann, ou pa nan peyi w, li pa bon pou lòt Ayisyen k ap vini yo, ou konprann. Nou gen timoun nan tè a, medam sa yo ka gen timoun nan tè a, ki derespektan pou lòt ti zanmi aprè manman yo sou Facebook la ap pase konsa, l pa bon. Men depi chanèl gwo koze a, depi w pa mache sou 13 ou, si w fè yon bèl bagay, si gen yon Ayisyen ki fè yon bèl bagay nan Brezil, nou menm nou felisite w. Men si w fè kaka a, n ap fè w ranmase kaka a nan. Ou konprann sa m di w la? An bon kreyòl, bagay sa e konsa m ap di w. Paske m pa renmen sa ditou. E m pa gen moun pou, pa gen moun pou di manman w te moutre w vòlè. E m panse ke Ayisyèn sa yo, moun sa yo ki antre nan sa la, nan afè pran afè moun nan la, manman yo vann kay, gen dwa manman yo vann anpil bagay pou yo voye yo Brezil. Epi imedyatman la jodi a la pou nou wè, pou manman w wè w ap pase sou televizyon ak tout pil vyann sa yo sou do w, li pa bèl. Li pa bèl ditou, ditou, ditou. E nou konnen, e tout Ayisyen, depi w di Ayisyen, e se non avèk tout moun yo pale, ak tout Ayisyen yo pale. Depi yo di se yon Ayisyen ki fè l, yon Ayisyèn ki fè l, sa afekte tout Ayisyen. E m ta swete ke yon nèg ki ta gen foli vòlè, al vòlè nan peyi w, al pran avyon al lakay w al vòlè, al boule kawoutchou. Paske isit la, li pa bèl paske blan ou vin lakay li. Epi ou vle kraze baz ekonomi l paske lè w pran tout vyann sa yo, plis li pral peye w pou w ap fè sa lè e lè w ap vòlè tout vyann. Kòman w santi w? E sa k fè, lè yo wè yo pa nan travay, yo p ap pran yo nan travay la, m pa ka di non paske lè yo pran yo, yo fè zak malonèt. Se pa sèlman fanm yo non, gen yon pakèt gason ki kòmanse antre nan vòlè rèd nan Brezil wi. Se pa non sèlman fanm yo. Bon, m swete ke se la m ap mete yon fen avèk videyo a. Pa bliye w sou chanèl Gwo Koze a. Li te enpòtan pou m te vin fè ti pale sa, ti rale sa avèk nou. M gen kèk tan m pa pale sou chanèl la. E abòne w avèk chanèl sa mezanmi. Pa bliye non pa m se Ti Gawo Lajan depi Kouyaba Mato Grosso. Se yon plezi.